Bonswa bèl madmwazèl. Salut monsieur. Èske ou gentan fè lapè avèk Kris deja? Non. Ou pa al legliz? Bon, pafwa. Bèl timoun tankou w sipoze al legliz, mete ti bout jip, bagay sa yo, kale kò w pou chita. Paske Jezi renmen feeling. Kisa? Bondye a konn fè mirak. Wi. Oh men w rele m la, m panse w t ap di m konsa pou m chanje konpòteman m, abiman ke m mete. Epi se sa w di m pou m al legliz pou m met ti bout jip, ti rad plake sou mwen. Paske Jezi renmen feeling. Ou ka di m kisa w ye? Pastè. Pastè. Se pa levanjil la m ap bay? Pastè. Pastè blofè. Kòman pastè blofè a? Kounya la, m gentan kòmanse wè jan m pral prepare lari a la wi, paske mwen lèd la nesans mwen, tout sa m fè m pa ka bon, m pase krèm m pa ka chanje. Kounya la m pral wè si m ka fè yon lòt bagay la pou m wè si m ka bay la. Epi tout kote w fè gen je moun ki sou, kounya la m pral prepare 2 chante la. Yon chante pou lè m fache, youn pou lè m kontan. Sa pou lè m fache a la, ke m ta rele? Ke non, non, non. Ou son somebody to me, somebody. Oh, sa ankò la bon. Chak lè m fache, non, ok, sa e pou lè ke m kontan. Pling, pling. M konn gad bagay sa nan televizyon. Epi son Tom and Jerry. My life they won't care. My tout la vie. Bling, bling, bling. Mesye, m gentan maten nan bouk la, mesye, gad kantite, gad kantite, ah, lòt mesye. Wow, man. Ki pòs li rete la, man, ta lakas li. Bouk la lèd, man. Bagay, mesye. Shit, man! Kè m kontan! Rezidans lan tonbe, m pral pati! Miami tèt dwat! Shit! M pa ka pati pou m pa di kalanbèk sa. Misye bon zanmi, fò m di l sa. Ban m monte anwo a pou m wè si m wè kalanbèk. Lòt semèn nan la tou papa. Fò m kòmanse ap vann bannann wi men. M pa vle rele m nèg bannann nan. M pa fè komès bannann non men. Ki komès m ta fè la? Oh m ap vann kawotchou paske nou nan peyi lòk. Peyi lòk, m ap vann kawotchou. E m ap achte kawotchou pou yo boule men. Epi lè fini m pral kòmanse ba yo kale m pa rele li yon sanzave. Plen, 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 plen. Plen, plen, plen. Yo. Yo. Kalanbèk. Ah, monchè, m ap pran la menm. E pa gen moun fou toujou, gad yon bagay. M panse e fou fou a la, yo menm. Oh, pastè yo ap met mont. Pastè pa met mont? Ou pa met non mwen. Bon, prete mont sa. Wè, wè. Ba, e kote patnè t konn avè w la? Jesse? Monchè, mande m si m manje, si m bwè, kòman m ye, pa mande m. E pa zanmi w nèg la ye? Monchè, lanmèd non. E atè yo di moun pa konn fè zanmi an. Mande m si m manje, si m bwè. Monchè, vouzan, e pa sa m ap pale avè w la, patnè. E ou te aksepte Jezi a? Mwen w kanpe bò lari a, ou fè pede, ou genlè fou. Oh. An fèt, m ap prepare la. N ap manyen afè, e pa sa, n ap manyen afè moun, ou pa ka pa fou non. Trè to m ap wè w nan lari a konsa. Ou toujou ap wè m nan lari a. Ebyen, wi, w ap toujou wè m nan lari a, w ap toujou wè m ap fè sa, m ap bay levanjil. M ap prepare la. Antèman kiyès? W ap mouri anvan m. W ap mouri anvan m. Kot patnè a baz, m byen bezwen misye menn. Mande m si m manje, si m bwè la, mande m pou nèg sa. M ale zanmi. Pa gen pwoblèm baz. Kèt men. Lòt jou m kwaze avè ti sanzave a, m kwaze avè misye. Kounya pou misye gentan fou. Ou kwè m pa ka kwè. Bagay sa m annik reflechi m. Ou kwè misye ta gentan fou la tout bon. E mwen l ap pale pou kò l ap fè makak tankou se Ejip, se konsa men. Bagay sa ban m tèt fè mal papa. Ban m mache toujou. Shit mesye, ba m vin nan zòn nan la m pako ka wè kay tonton m. Ki bò misye rete nan liy nan la? Si m te kwaze yon nèg nan wout la la li t ap fè m byen ri. Lwa yo voye yon nèg sou chimen m. Jiji ye tou men, misye ret ap pran pawòl. Oh oh. Sa vle di lòt jou m wè lòt sanzave a, m wè kounya m wè w. Sanzave parèy ou a m sot wè la talè a. Pa pale m de alkali sa a tande men. Ou wè kote ou wè misye fè figi l wa di e kawotchou machin ki defripe a. Nèg fèzè pase l pa genyen non papa m pa. Men men zanmi w ye. Pa gon la misye papa ou menm ou ka menm bagay a misye tou. Nan kisa? Oh oh. Nan kisa? Baz e levanjil ou nan levanjil ou baz. Ban m di w. Sa vle di ou gentan konvèti a la? Sa di e ann pale papa. Anvan w pale m te konvèti w la frè m m ap pale anvan. W ap tann mwen pale baz. Sa w ap di? E pa nou pran nimewo. Gad yon fo nimewo ba nou menm. Ki fo nimewo a? Telefòn mwen la m ba w bon nimewo m pa jwenn apèl ou kounya w ap pale. E krèy la? Krèy la pa fèt la menm. krèy la pa fèt. Yo ba ou ka koze. Ki bagay krèy sa, mesye? Nou t ap tann ou, nou pa te vide w nan krèy, men. Ou te byen dakò, ou te byen dakò. Ou te byen dakò. Ann pale, èske w konvèti a baz? Wi, ti talè anvan pou prete m mont sa. Ki mont? Mont sa, monchè. Baz, e pa sa, e pa sa. Talè, monchè. Gade, ban m ba w li yon vèsè non. Prete m, monchè, prete m pas. Prete w? M p ap fè anyen avè l, monchè. Enben, w ap fè yon bagay tou, e bib sa tou. M t ap li yon som nan dèyè w tout anba. Manti, monchè, m p ap rive nèt la, papa. Ou p ap, an? Sa w gade la? M p ap vann tou non, baz. M p ap vann. M ap gade bagay. Sa l ye, e machann M p ap vann, baz. M p ap achte nan men w tou. M p ap vann. Si m achte nan men w, fò w ban m papye. Papye kisa? Enben, e tè? E tè? E tè m ap vann? Konbyen w ka vann sa la? Baz, ann pale bagay serye. Kòman w ka vann sa? M p ap vann patnè m, m pa gen pwoblèm kòb. Pa gen pwoblèm kòb. Pwoblèm m gen la baz, se, ki pwoblèm ou gen? Se nanm ou ki enpòtan. Sa vle di Bondye bezwen nanm pa m. Nanm Bondye bezwen nanm ou. Hey! Hey! Ebyen se pou sa baz m ap sere l nan yon boutèy. Sa w ap sere nan boutèy la. Pou l pa pèdi, yo pa di w. E yo pa tande. Lè granmoun yo aprann ou, yo pa di w si w bezwen yon bagay pou sere l, e pa lè w bezwen l pou w ap chache l. Nanm ou ap sere a. Baz, yo pa jwe avè pawòl Bondye a non. Hein? Yo jwe a pawòl mwen tou? Baz, mwen malediksyon ap lage sou ou, m ale nan depatman. Hein, men w t ap rete? M pran nimewo ti dam nan, banm rele l non mwen. Banm eseye rele l mwen. Alo? Bonswa, kòman w ye? Ou anfòm? Sa w ap fè la? Chita. Chita pou kò w? Hein? M ap vin chita avè w. Pouki w pa dakò? Hein? Non, pa bon, nou jis yon ti chita. W ap chita a mwen? Tèt chaje. A ou sa w te manje? Hein? Ou te manje pou mwen? Kòman w fè pa manje pou mwen? M pa t panse sa. Hein? Kòman w fè pa panse avè m? Bon, m toujou ap panse avè w, ou pa panse avè m menm. Tèt chaje. Pwoblèm. Nan Miami. Li pa, m pa konnen tou kòman fè yon kòlèt konsa. Li parèt yon moun kanpe resan sa gen lwa pou lonje men. Ah monchè men, m ka salye w men. Salye pa vle di lonje men bay moun non. Depi wè yo sot yon kote la, epi yo moute sou moun, jan ou jwenn yo gentan ap lonje men, sa w gen la men. Sa yo sot mande w ka men. May kòb, may kòb non baz. May kòb, may kòb. Sot isi a lontan, mwen ka yon sèvis la menm. Ki sèvis li ye frè pa m? Bon, yon frè m ap mande w. Ah, w ap monte baz sa, m pa fin kwè nan ou, nan ki frè sa? Yon frè m ki rele Sleevy. Ah, ban m ba w enfòmasyon, nan ki vil ou soti? M sot Pòtoprens la menm, m sot fè kèk tan deyò. Pòtoprens ou te? Wi. Kèk nan vòlè yo kouri nan mounda l la wi. Se pa vre monchè. Nan kidnapin. Se pa vre menn. Ka yon sèvis la menm. Ki sèvis ye? Ka montre m kay misye. Kèk nèg ou moun ou mande m nan? M pa kwè kidnapè pa wè w a baz. Nou gen yon san kounye a vil la vin menm vin met cho la. Ou pa rekonèt li bon e frè m nan rayi m dwe frè m li. Kounye a w vin fè konnen li pa ka chante nan zòrèy mwen pou m pran bon son kon la. M pa konnen baz epi chase. Epi mache nan wout ou tande. Ou pa renmen sèvis la menm? M pa konn moun non demaske w devan m nan baz. Mwen konnen lè ya vin kanpe devan w lan, ou tou grangou, valiz la m te dwe pran nan do l wi. Bonswa frè m. E! Bonswa. Byen zanmi. Poze. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w la. Enfòmasyon w ap mande m oubyen enfòmasyon? Enfòmasyon. De kisa? Pou kay bòkò ti mouche. Kay bòkò ti mouche? Wi. Yo di mwen k madyare mouche oubyen? Baz, ou pa ta fè m sa menm. Non ka menm. Ou ka ede m. Bon, se anpil lè m kanpe. Ou pa konnen, ou pa konnen m ka nèg la, ou pa konnen, ou pa konnen se madyare nèg la m ye. E mwen ap mande enfòmasyon. Poukisa? E pa nan zòn nan ou rete menm? Nan zòn nan m rete? M ka ret nan zòn nan la, m gen konbyen tan la, m pa menm konnen, m pa menm konn moun nan menm wi. Ale wè ti mouchwa sa k nan pòch ou a, men ni baz. Sa? Wi. Ale wè ti mouchwa sa lakay li w al moutre l pou ka gen fanm. M ap kwaze avè w lòt bò a, fò w al peye. Men bro, talè w pa janm gen fanm, eta w sa. Fò w al peye. Mwen talè w pap gen fanm. M ap kwaze avè w. Ou pap janm kwaze avè m. Kèt menn. Kounye a la m mete bib mwen nan plan. La e peyi a k koz sa tou menn. Nou grangou menn, met bib la nan plan pou n ka manje menn. Kounye a la e kèk vèsè m oblije kopye nan kaye sa la menn. Dekwa si m kwaze yon movèzespri sou wout mwen la, m chase l avèk kèk vèsè la menn. Peyi a fout di menn. Yo, m sot pran nimewo fanm nan la papa. Sa l pale avè m nan ta sanble m ap bon wi. M ap met may toujou. Sa k pase la zanmi? Oh, pa gen non papa. Pou ou? Non, m ka gade. M t ap ba ou li. Apre sa frè m, ou gentan aksepte Jezi deja? Pou ki baz? Si w gentan pran Jezi deja frè m. Sa m di w pou ki? Paske l bon pou lavi w. Lavi m? Wi. Sa l ye? Kleren l ye? E yon kleren l ye. Fò w aksepte Jezi frè m pou w pa al boule nan lanfè. Lanfè ki bò? Ya pou w ka al nan syèl. Oh, bon m Ayiti m deja nan lanfè wi men. Kot lanfè a? Sa w ko wè la? Bon yo di dènye tan an gen pou l pi rèd. Dènye tan? Wi, sa e kòmansman wi frè m. W ap ladann tou ou menm? M ap ladann. Mwen menm e Jezi m ap sèvi, m ap gentan anlè lè konsa. Al nan wout ou tande papa. Lè konsa m ap gade nou anlè a k ap boule. Mon frè al nan wout ou. Al nan wout mwen, e pa nan wout la m kanpe la. Frè m, m pa vin nan diskisyon avè w. M pa nan diskisyon avè w tou. Kòm ou pa gen bib la. Oh, Lekòl ou soti? Kòman? Sa gen vèsè ladan li zanmi. Wè lè w rive lakay ou al li. Ki jan vèsè sa di w? Al nan wout ou papa. M bliye vèsè a men. Ki vèsè? Bon m ap vin avèk vèsè a pou w frè m. Talè, Bondye k ba w konsèy sa? Ki konsèy? Sa a pi wouj, bay sa yon ti bay tande men. E nou menm nèg sè sa yo k ap vòlè bay moun nan lari a. Vòlè. Mon frè. Vòlè a pa gade w baz. Pito m ale tande paske mwen madichon ap rale met sou tèt mwen. Achte plis krèm tande papa. Mwen madichon ap rale met sou tèt. Achte plis krèm. Vye vòlè sal. Menm jan avè w pastè. Kèt men. Shit! Gad kot vant mwen vin fè m defo mesye. Wouch! On kaka wi men. Kote m ta lage l la men. M pa vle al nan tè moun yo pou yo panse bagay yo m al vòlè. M te kon sachè wi pou si m te jwenn on bagay. M ka kaka ladan li. Shit! Kaka pa fè m pa wè kote m fè Jezi. Ah, m ale. Ale, ale, m al ale ma ou. Mizik sa toujou ap soti. Yap kraze motè moun. Ale, ale, Ki pwoblèm ki gen nan. Oh! M gen bagay pou ou. Nan valiz la bon non. Non monchè. Rezidans lan tonbe. Wi. Rezidans wi. Wi oh. M prale wi. Fò banm nimewo pye w. Miami an monchè, m pa di w pa m ta bege bagay pou mwen. Woy! An! Ok, ok, ok. Kounye a w prale la? Wi. Fò banm nimewo pye w. Kounye a, tankou la, ou prale avè moun? Pou kò m monchè, bon. M prale, y ap vin dèyè m nan èpòt. Kilè w pral la? Hein? Kilè w pral la? Rele y ap rele m. Fò banm nimewo pye w. E pa 12? 15. Oh, gwo lama. 15. Enben ok, n ap ale. M ap chonje w. Mwen menm tou. M ap wè w sou Face la. Yeah. N ap pale. Yeah. Nèg la menm la lòt jou la. Ou gentan pati kite m. Sa pa ka fèt. Sou zantray mwen misye pase pou l ta pati kite m. Shit, kaka sa ta. Fò m ta kontwòl kolòn mwen la wi. Slay. M vle genyen. Tèt chaje. Ey, oh, Son Dexter. Yo, zo, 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 Poze. M pa kwaze nan. Ah, poze. Ou pa pull up sou mwen menm non, m pa gen kontwòl ou menm nan street non menn. Yo, lè n pull up nou fè konsa menm. Oh, tèt chaje. M pa kwaze w menm. Ah, poze, men nou konn bagay, n ap jere prestans. Kòman kamyon ye, papa? Ah, kote m ta jete l la? Eh, ah, devan m al jete l. Eh, devan. Kaka sa t ap touye. Ay. Ouh, Jezi. Pou di mwen paske. M gen la mesye. Ou pa gen mesye. Frè. M pa wè men. Mwen poze men. Frè, sa gen, w ap fè gwo nèg frè. Pase frè, sa gen. Poze. Frè, w ap chache lontan m ap chache w la. Pa pa moun men. Sa k pase wè moun yo. Ah, ou konnen men, fò w chache wè moun. Konnen men, frè m deyò lontan. N ap kwaze men. Enben ok, n ap kwaze. N ale piti. Jere tout bagay mesye. Ok. Oh, la ou on sou chimen. Bonswa. Oh. Ebyen m ba ou l, pa pran. Sa l ye la? Se. Silvouplè baz, on enfòmasyon m ap mande wi. Sa yo di m ye? On jounalis monchè. Baz, ou mèt fè wout la ale zanmi. Kounya pou lwa yo ta pèdi tan yo voye sou chimen m pou kay. Ka on tonton m bezwen. Gen antrave vre. Ki bagay lwa misye ap pale m la? Bòkò ti mouche. Zanmi ou pa wè sa k nan men m nan? Misye son nèg ki rekonèt anpil menn. Gen plizyè pastè k al moute bib yo kay misye pou yo ka jwenn fidèl menn. Ou ka fè sa pou mwen? Ki bagay misye ap pale m de bòkò ti mouche? Ou pa wè bib ki nan men m la zanmi? Kèt menn, si w pa kapab di m mèt ale menn. Wè depi w pa ban m Eksplikasyon mwen de fèt ou m ap toujou lòt bò a, lè w al moute bib ou a m p ap moute bib. E pa anyen non, move kout so m bezwen. Move kout so? Non, move kout so. Ebyen ok. Gwo midi m bay so m nan dèyè w. Ebyen ok, wè si m di tonton m sa l ap di m manje w. M bezwen zonbi w toujou. M ap kite zonbi w vivan paske w gen bagay ou ka fè. Ebyen ale non zanmi m. Ou wè nèg mòn sa yo fèk sot. Ebyen n ap kwaze baz. N ap kwaze ankò. M ap kwaze avè w lòt bò. Nèg mòn gade, gade. Koulè chemiz li, koulè sak li gade. Poko manje la, poko manje, m gentan brase 2 moun, poko manje toujou. Yo patnè m pale w min, yo! M pale w. W ap pase la w ap pèdi, sa k genyen? Kanpe lwen, kanpe lwen, 2 mèt isit. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, non, poze w, poze w, poze w zanmi. Yo fò poze w. Sa k nan chache sa? On bagay yo ban m pote ale. On bagay yo ba w pote ale, ki moun ki ba w pote ale? Yo ban m sa papa, yo ban m sa min. Ale, ale, ale frè. Ale, ale kouri min. Donmaje misye. Mesye Alande an panse l bon sou mwen pa pwòp la. Mesye, yon kaka m te bezwen jete, misye tou pran al jete pou mwen. Ay, misye ka, misye genlè ap travay nan barak wi papa. Misye konn ranmase kaka byen. La, la m brase misye la plat zanmi. Brase misye, e maten m pa manje. Mèd! Ayy! Se pa yon kaka m pran menn! Kèt man! Nèg la fè fèzè sou mwen depi lè sa m poko wè l. M ap swiv la toujou. Pou mwen sa m ka bay. M te gen yon nan vi m. Se pa bagay jwèt. M te gen yon nan vi m. Pou ou bè ban mwen. M te gen yon nan vi m. Yo, sa kraze. Yo papa m pa pran respè nan men ipokrit. Dexter, w ap mache la. Kounya m mete m fè ipokrit a tout ipokrit ki vle fè ipokrit avè m. Tripotay. Kounya yo vin kote l pou esplike l yon mizik love Dexter fè l ale. Menm lè sa pa bon bouk ret on bouk wi menn. Vèb bouk, nou boukon, vous bouquez, nou boukannen. Nou boukannen. Oubyen vous boukannen. Ou menm ou konnen. Patnè m. A ki bagay respè m te gen avè w menn? Ou fèzè wi papa. Kòm ou leve ban m. Ou fèzè menn. M pa renmen nèg fèzè non papa. Ki bagay ou gen la? Wè e la m t ap kite ba ou wi menn. Ki bagay respè m te gen avè w papa? Sa w gen la? A monchè menn, lòt jou sa w fè m anba a ou gen kè ou di m bagay sa ankò? Kisa m fè w la? Monchè, wè m vin nèt nan ti bouk mwen, m konnen la nan tou a m rete. Kòm e la w rete tou? Pale, vin pale. M wè kounya w ap vin anmède m la papa. Pale, pale, m pral pale pastè a pou ou. Si w konn sa k bon pou ou papa, kite m an repo wi. Sa n ap pale la? An pasan papa. Genlè w fini. An pasan lòt jou m brase pastè a. Pastè a? On mont. M fout li pawòl li, m di l ban mwen mont lan. Ki ti pastè? Ki yo nan bay nou an? Sa nou te envite nan krèy la. Wè, m wè misye. M ba l pawòl, m di ban mwen mont sa. Li pa t vle ban mwen non. M wè l. Li di m li te wè w tou. Misye di m m pran sa piti. M gentan vann li baz. Ou wè, ou te ban m fèzè, ou pa ka, ou pa nan kòb la. Ou pa, e papa, pa rete non. Pale. Pale, papa. Ebyen, nou fin pale. Non, kòm nou dizon, nou tout deja konnen. Wi, kòmsi, ou nice, wi, epi. Ou pa gen nan jwenn nan kòb la, e pa fòt mwen. Ou pa banm ladann? Kòb la m pa gen nan manje l menm. Ou manje l tout, wi? Oh, wi, men pa gen pen menm, m achte pen avè l. N ap wè menm. N ap wè anba. Pa gen pwoblèm. Ok. Pou l manje kòb lòt la pou kont li, l pa ban m ladan l, epi l ap di l, epi l vin rakonte m sa. Tonnè kraze m m pa moun pa fout di pastè a misye manje yon kòb la. Tonnè kraze m. Sa pastè a fè la menm? Woy, shit, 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 m gentan bouke anpil la, kot pastè a dwe lage kò l la? Woy, an, men. Pas! André sa dwe gen la l ap rele m nan mesye. Pas! Sa pase? Eh, oh. Si m kouri, di m tou kouri baz. Kot mont la? Ki mont sa? Ou pa malandren pa wè w ap prete mont la nan menm menm. Misye poko bon menm non. Prete l, prete l? Wi. Woy fout non kalot. Dènyèman m kwaze a misye sou chimen. E sa m ta pral kwaze avè w tou. Ni a m prete misye mont la. Ou konnen Bondye. Kilè lè w te fin kwaze avè m nan apre w al kwaze avè misye? Poukwa m pa t kwaze avè misye anvan? Bon m pa konnen, m pa sonje bagay sa yo paske mwen gen kèk vèsè ki nan tèt mwen. Menm vèsè yo m pa ka kenbe non menm. Kounya la pas. M pa t ap di w sa non. Men sa l di la? Si misye te ban m yon kòb mont lan, m pa t ap di w sa. Ki kòb mont lan? Mont ou a. Misye vann mont lan. Manje kòb la, li pa ofri m yon ti kal ladan l. Mont mwen misye vann nan? Wi. Hee, ou poko konn ki mont misye vann nan. Mont pa m nan wi. Yo di w m pa ouvè dyòl kaka w nan figi m. Si e te bib mwen te nan men m la, m te gentan al dèyè mont lan rapid wi. Move kout espedisyon nan mouda nou, bann vòlè. An? Kisa k fè misye fache a? Kounye bon e atò m fèk kòmanse monchè. Game nan fèk kòmanse, m nan mouda l pi rèd. Alelouya, ah, alelouya. Mèsi Senyè, mèsi, alelouya, alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè, alelouya. M ap kanpe la, m pa vle pèdi nou, fò m jwenn yon moun kanmenm. Kot lwa m yo ye la mesye, ban m siye fi m. Oh! Pa fè sa non. Ey, wès mwen ba l silvouplè. Mwen menm? Li ta va resevwa m. Mwen bezwen w, mwen bezwen w. Mwen menm wi. Wè, yo di men sèl ou menm sèlman ki ka ede m nan zòn nan la. Wè menm si m pa ko mande pyès moun kont yo gentan di m sa. Mwen menm wi? Wi. Ki èd ou m rele? Eh, ah. Ou ka yon aflanbèt tou. Ah. Ah, ben, ou gen kòb sou ou? Eh, e pa kòb sèlman m gen. Ay, m gen bagay. Oh, ou gen bagay. Wè valiz. Oh. Apre rezilta. Sa w konnen m gen? Sa w konnen m gen? Bouk la la ou vin soti. Eh, eh, lavil m soti. Ki konnen w sot lavil a valiz koke nan men? Non, ou konn bagay yo monchè. Ok, m pa. Peyi a pa bon. Eh, eh, bò kò ti mouche m bezwen li. Ou ka fè m jwenn li? Kòm m ta pral lakay li. M ka tou mennen w, men mwen moun m pa mennen moun lakay mwen konsa sa misye. Tonton m, tonton m. Ebyen ann al nou pran devan. Apre sa baz. Gen bagay k ap pale. Ann ale. Konsa pran devan. Sa m di la jodi a la m gon sentespri sou mwen la piti. M ap chase fout tout movèz espri ki gen isi a la.